Pandan sa nou salye chak zanmi YouTube, Facebook ki pral tande mesaj nou, se zanmi w Chamison, le vrai Haïtien. E nou di Bondye mèsi pou amou l, konpasyon l, fidelite l, li pwoteje mwen, ebyen li pwoteje w. Se yon gras imerite ke Dye fè nou. Ebyen e nan lè sa nou pral fè yon ti pale ansanm, nou pral eseye touche de dosye ki ap travèse mond lan, nou pap sèlman rete sou sa kap pase Ayiti, paske m konnen jodi an le mond konekte, li vrèman enpòtan tou pou w konnen sa kap pase atravè mond lan. Donk, san pli tade, a chak fwa ke ou pral tande mesaj nou, ou menm ki potko abone avèk chanèl la, m panse li ki vrèman enpòtan ou kapab sipòte nou abone avèk chanèl la. Donk, pou n kontinye, nou konnen ke genyen 5 pwisans, se sa ki ekri. Etazini, Larisi, Lachin, Lafrans, Wayòm Ini. Men 3 gran pwisans sa yo ki se Etazini, Larisi, Lachin y ap bay pwoblèm nan mond lan. 3 gran pwisans sa yo ap bay pwoblèm, lè m di pwoblèm nan anpil, anpil, anpil pwoblèm. Men lesansyèl, li enpòtan byen pou nou konprann senaryo sa ki se sistèm entènasyonal la. Sistèm entènasyonal la se yon sistèm anachik. E fason ekriven sa yo, filozòf yo entèprete l, m ka di les théoriciens en théorie réaliste, fason yo defini sistèm entènasyonal la, se yon sistèm anachik. Sètadi yon sistèm kote ke pa gon lwa vre, pa gon ansanm de prensip k ap defann enterè okenn peyi, ke w se yon ti peyi, ke w se yon gwo peyi, depi ke w antre ladan l, se naje pou sòti. Tout peyi ap eseye defann yo enterè pwòp nasyon pa yo. Men, kòm se pa sistèm nan n ap defini nan lè sa a, m panse ke li vrèman enpòtan pou n pale egzakteman se sa k ap pase a. Ebyen, depi Biden monte sou pouvwa, sa ki esansyèl ke w ap wè Biden ap fè, se eseye ap rasanble, rekonsilye avèk tout alye Amerik. Tout alye ameriken yo. Kòmsi lòske on parle de alye, tout peyi ki gen, ki pataje menm ideyoloji avèk Etazini, tout peyi ki te gen yon relasyon trè apwoche avèk Etazini an tèm de non sèlman ideyoloji, de valè ke yo pataje ansanm, men ki kont sosyalis, kominis, ki kont gwoup peyi sa yo, ki kont Larisi, Lachin, ki kont ideyoloji peyi sa yo. Se kòmsi relasyon te yon ti jan deregle sou administrasyon Trump lan, men arive Biden, se yon grenn bagay ke l ap fè, se eseye ap fè mete peyi sa yo an konfyans pou rekontinye avèk relasyon sa yo, paske sa vrèman ekstrèmeman enpòtan nan senaryo entènasyonal jodi an ki trè danje. Ebyen, gen yon kriz ki egziste antre Larisi, Lachin e Etazini. E Trump te mete plis aksan sou Lachin. Men li pa t mete aksan sou Larisi, paske selon sa yo di w, Putin se zanmi Trump. Ebyen, kèlke semèn de sela, Etazini ekspilse dè e dè diplomat ris. Men kòm se pwisans ak pwisans, Larisi osi li ekspilse kèlke diplomat ameriken osi. Men sa ki enteresan, e an menm tan tou, Larisi gen yon travay ke l ap fè an Ewòp lan, gon presyon ke l t ap bay peyi sa ki se Ikrèn. Men Ikrèn peyi sa, pa yon ti peyi. Li se yon ti peyi anfas Larisi, men li pa yon ti peyi tou, kòmsi jan w konprann ti peyi an. Pase Ikrèn gen yon fòs ame ki vrèman djanm, men lè m di djanm nan, li pa an mezi pou l fè fas kare avèk avèk Larisi. Donk Larisi ki ap fè presyon sou ti peyi sa, Larisi voye 100 kèlke mil, kòmsi kapab anviwon 150 mil, se sa ke jounal bay, sòlda nan fwontyè avèk Ikrèn pou bay presyon, fè yon seri de egzèsis, montre ke li pral atake Ikrèn. Ap fè yon seri de gwo egzèsis. E pa bliye, pwisans Larisi, Ris, m ka di se yon pwisans ki te andòmi depi gè e lagè fwad de 1947 a 1991, kote ke nou kapab di Larisi ki te rele Inyon Sovyetik te vin bay vag avèk gè sa, ki se gè lagè fwad ki te egziste antre de grann pwisans sa yo depi aprè dezyèm gè mondyal. Se de grann pwisans sa yo ki te rete an gè. Donk, lòske Inyon Sovyetik sa te vin bay vag, donk, Etazini te vin rete kòm sèl pwisans ki te gen yon pwisans enkontestab dan lemonn. Se te sèl pwisans, li te premyè, li te dezyèm, li te dènyè pwisans. Men se apati an 2000, Larisi vin pran pouvwa e li kòmanse, Poutine vin pran pouvwa Larisi, li kòmanse monte pwisans peyi a. E an 2014, li fè vrè demonstrasyon pou l montre pwisans Larisi, kote ke yo te antre pran ti peyi sa, Ikrèn, pran peyi sa pou yo gen kontwòl li. Kote ke yo tiye anviwon 12, 14 mil sòlda Ikrèn. E Krime. Pa Ikrèn, se Krime. Donk, e la, li montre pwisans li, kòmanse montre pouvwa l. Donk, se kòmsi pwisans ris lan li reveye. Men, yo pa t fè okenn aksyon lòske l te fè aksyon sa an 2014. Men, gade sa l vin eseye fè la. Li vin eseye pou l atake Ikrèn. Li fè yon jès. Byen ke li di, se yon egzèsis, se yon ansanm de egzèsis ke y ap militè ke y ap fè, Paske ou konnen otan tou prè a, otan se yon òganizasyon ki te kreye aprè Dezyèm Gè Mondyal, se te nan epòk gè frad antre Etazini avèk tout ansanm de alye li gen ann Ewòp pou sekirize yo, pwoteje yo kont pwisans Larisi ki te rele Inyon Sovyetik. Se sa k fè otan se yon alyans militè Etazini gen ann Ewòp. Ebyen, nan tout egzèsis ke Poutine ap fè, ap fè an, Biden rele Poutine, li di l sese de egzèsis sa yo, sese de aksyon sa yo, pou l pa mennen avèk yon gè. Lafrans pale, Wayòm Ini pale, tout ansanm de peyi ann Ewòp pale. Se kòmsi la w santi gon Ewòp ki vin ini. Yo vin fè yon sèl, gen yon sèl mo. Se kòmsi lòske Larisi vin eseye fè demonstrasyon pou l montre pwisans li, kòmsi anfas peyi sa yo, e se kòmsi tou Larisi li reveye yo, li pèmèt y ap reprann listwa, y ap revele yo sa k te pase, sa k ka rive. Donk, la ou vin santi gen yon Ewòp, gen yon pwisans oksidanto ki ini ansanm pou tann nenpòt sa k ka rive. E Lafrans, Macron fè yon deklarasyon. Deklarasyon Macron an tèlman fòt, kote ke Macron di, ebyen si Larisi atake Ikrèn, se pa sèl sanksyon y ap bay Larisi. Donk, si l di se pa sèl sanksyon, se kòmsi gen yon lòt aksyon k ka poze. Se kòmsi, si l atake l, nou menm n ap mete tout fòs nou pou n defann Ikrèn. E Biden di sa klè. Biden di sa a Putin, Biden di yo gen misyon pou yo pwoteje Ikrèn kont tout lòt pwisans ki ta vle atake Ikrèn. Paske Ikrèn fè pati otan. Ebyen, Larisi eseye fè tès li an, li wè tout pwisans sa yo, tout peyi sa yo ki ini anfas li. Se kòmsi si l ta fè yon atak, l ap peye konsekans lan trè chè e li p ap bon pou li. Ebyen, depi mèkredi li te anonse l ap retire sòlda sa yo ki te nan fwontyè Ikrèn nan. Ebyen, jodi an li kòmanse retire tout sòlda yo. Pou n kontinye tèlman bagay la bèl, ebyen li gen peyi sa an Ewòp ki se La Repiblik Tchèk, li anvwaye kèlke diplomat ris deyò sou teritwa l la. Larisi ba l repons. Se kòmsi ou santi Ewòp ini yo. Larisi anvwaye kèlke diplomat pa l. E genyen Tcheslovaki, yon lòt ti peyi ki vwazen La Repiblik Tchèk, li menm osi li anose l ap anvwaye 3 diplomat ris sou teritwa l la. Li ba yo 7 jou pou yo kite lakay li pou y ale. Rezon n'est d'autre que cela. Il suffit ke vwazen yo, Repiblik Tchèk fè yon aksyon, yo menm yo kore l ak aksyon an. Se kòmsi w santi gen yon inyon ki fèt. La, lemond vrèman, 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 vrèman an danje. Paske Larisi di gen yon liy wouj ke l plase. e sitou nan lamè nwa, ke l mete yon baraj, yon baryè, li di, bato de gè, hein, pa kapab travèse l. Avyon osi pa kapab travèse zòn sa. Paske zòn sa, li mete yon liy wouj kontwole. Kòmsi nenpòt sa k pase, nenpòt atak ka rive. Sa se yon tansyon ki ap monte ki pa piti, men se yon tansyon. Malgre tout sa y ap fè, se yon tansyon. A nenpòt moman, sa ka eklate yon lòt bagay. Lachin ap avanse sou Taiwan. Paske se pi gwo rèv Lachin, se avanse pran Taiwan. Taiwan gen ase de zam osi pou kanpe. Men, pou reziste, men li p ap ka fè fas avèk Lachin. E si Lachin gen malè li atake Taiwan, Etazini ap atake osi. L ap atake osi, paske li p ap ret gade sa. Paske Etazini, li di w li gen dwa pou l defann la demokrasi taiwanèz. Taiwanèz. Donk, tansyon an ap monte an Azi ki pa piti. Men sa ki vrèman enteresan, l'arrivée de Joe Biden au pouvoir, ou santi vrèman gen yon òm ki konprann sa sa vle di politik eksteryè k ap dirije Ozetazini. Non sèlman li chwazi chèche mete plis konfyans atravè alye l yo an Ewòp, paske an Almay, Trump te diminye tout sòlda ameriken ki te an Almay, li te retire yo. Biden deja anonse ogmantasyon e li gentan ap fè aksyon. E se tout sa yo ki bay Larisi, ki bay Prezidan Putin yon ti kras pwoblèm. Bay yon ti kras pwoblèm, bon se lapolitik. E genyen yon akò, yon koperasyon antre de Lamerik, Endyen yo, Ostrali, Japon, Japon li se afè pa yo, an Azi, ki bay Lachin pwoblèm. Se kòmsi tout peyi sa yo ki fon ansanm avèk Ozetazini, sitou Lachin gen yon politik agresiv ke l ap mennen anvè tout, ebyen, e vwazen l yo. Se kòmsi li prèske gen pwoblèm ak tout. Donk, tout sa yo, ou santi ke yon Joe Biden ki ap chèche tout alye l yo, li foure anba men l pou l kontrekare tout advèsè ki anfas. E genyen yon akò ki te gen antre de Ostrali e Lachin, se yon akò sur la route nwa, yon ansanm de envestisman ke Lachin ta pral fè, ta pral envesti anpil kòb, men la tou li ta fè yon pwopagann de pwisans, de pouvwa ekonomik li, li ap fè wè l. Paske li klè, lè peyi a vle antre, pran yon lòt echèl, yon lòt nivo, paske Lachin e pa vle, Lachin deja pran yon lòt dimansyon. Lachin pa nenpòt ti Chin jodi a. Paske yo menm eseye ap fè analiz, yo di w an 2050, èske Lachin pa premyè pisans, pwisans mondyal? Men moun ki di Lachin deja premyè pisans mondyal la, donk, m pa di w non non, men pou yon peyi okipe premyè pwisans mondyal, donk li gen yon pakèt efò pou l fè, e Lachin nou santi l ap travay vrèman. Men pa bliye, Amerik pap dakò ap gade l konsa tou pou l pran l. Paske sa pa egziste pou w kanpe devan pou sèlman chita pou bay yon moun al pran plas devan pasifikman non. Paske devan devan nèt w ap toujou fè le maksimòm posib pou w retni premye plas. Donk, ebyen, otorite ostralyen yo, yo deja anonse ke akò sa yo te gen pou yo te siyen avèk Lachin depi 2018, yo bòykote akò sa. Sa bay Lachin anpil pwoblèm. Anpil pwoblèm. Paske w santi ke Lachin gen anpil ti advèsè an Azi. Malgre jan l gen t ap fè zèl li a. Men tout sa yo se paske Joe Biden li menm, ki sa l fè? Li chwazi ap rekonsilye tout relasyon Amerik avèk ansanm de peyi ke li te gen relasyon apwoche. Donk, an gwo an laj, Lachin, Larisi se pa de ti peyi. Se pa de timoun ki anfas Ameriken. Men gè antre Larisi e Etazini, sa pa t janm bay vag, li te toujou la. Menm si ou pa t wè zam t ap tire, paske lagè pa fèt jan l te konn fèt la ankò. Paske, jodi a, gè a vin plis klasik. Ou pa bezwen wè zam ap tire pou di 2 peyi an gè, 2 peyi ka an gè, paske gen gè diplomatik, gè komèsyal, e se sa ke n ap gade la. Gen yon gè diplomatik ki vrèman anraje anvè Larisi. E Lachin osi, gen tant d'autres tant d'autres choses. Donk, e pou m di w a nenpòt moman lemonn ka an gè. Imajine w ta gen yon twazyèm gè mondyal jodi an, avèk zam atomik ki genyen, pou peyi ki gen dèk zam atomik. Kisa k pral pase? Kisa k pral rive? Donk, lemonn an danje. Kòm Labib te di. Labib te di sa. Nan dènye jou yo, nan dènye tan yo, m kwè ke Matye 24 ki di l, sa ap reflete anpil. Ap gen anpil tranbleman de tè, anpil gè. Hein, wayòm ap revòlte kont wayòm. Donk, nou santi gen yon tansyon jodi an ki vrèman grav, gen yon tansyon nan mond lan ki vrèman, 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 vrèman grav. Anfen, anfen, nou pa konn kot sa ap ale. Nou pa konn kot sa ap ale, ke nou swete otorite konsène yo, grand pwisans yo, ke yo aranje yo pou yo pèmèt mond lan, menm si mond lan pap janm kapab mache pasifikman vrèman, l ap toujou gen presyon, men pou yo diminye tansyon sa yo ki egziste atravè lemond, paske se grav. Se tout sa ke nou te genyen kòm ti analiz nou t ap fè de sa k ap pase nan senaryo entènasyonal la, men Ayiti, kòm nou konnen l, se fenomèn kidnapin nan k ap kontinye, pa gen anyen ki janm sispann, ebyen se menm pawòl referandòm, konstitisyon, eleksyon, tout sa yo k ap di. Men kisa m swete? Sa m swete a se sa k ap pi bon pou Ayiti a. M swete ke otorite yo e tout sektè ki konsène nan peyi an, opozisyon, ke yo chita, yo defini yon lòt fason pou yo kapab jwenn yon antant antre yo menm pou peyi a kontinye. Paske pèp ayisyen pa gen san ankò. Nou pa gen san ankò. Paske y ap souse san nou lontan. Nou rive yon moman ke tout met tèt yo ansanm. Paske tout nèg ki bezwen dirije Ayiti, yo gon sèl rèv, yo bezwen lavi miyò pou pèp ayisyen. Ebyen si pèp sa nou bezwen lavi miyò pou li a, nou rive nan yon kafou, nou wè pèp sa ap fin peri, ebyen ke nou met tèt nou ansanm nou jwenn yon desizyon. Paske si ou bezwen al dirije pèp sa, ebyen fòk nou ka chita jwenn yon desizyon kote pèp la ye la. Kote fenomèn kidnapin sa pa gen moun k ap viv. Donk, si ke ou pa jwenn yon desizyon, lè ou bezwen al dirije, kisa ou al dirije? Tè y ap dirije? Ou pa santi Ayisyen ap fini? Kounye a gon kesyon de sa k anpeche w jete w. Tout ti jèn peyi ap deplase, kiyès ou al dirije? Kiyès ou al dirije? Kòm se konsa n vle l, m panse ke ke n jwenn yon antant antre nou menm. Que Dieu vous bénisse, se zanmi w Chamison, le vrai Haïtien.